Pastè Job nou konnen kòm yon gwo pastè k ap travay di pou sove peyi an, pou sove yon pakèt moun pou mennen nan syèl. Gen yonn nan fidèl pastè Job yo ki fè yon gwo revelasyon ki kapab sove peyi a, ki kapab retire peyi a nan tou kote l ye a. Se yon gwo revelasyon, anpil moun sezi lè yo tande revelasyon sa a. Pastè Job t ap esplike pèp la revelasyon an. Nou pral tande kisa ki gen nan revelasyon an ansanm avèk pastè Job. Ann tande pastè Job k ap di nou kisa ki pase. Mwen voye l ba ou pou w ka ban mwen yon eksplikasyon. Maten an, mwen dòmi, mwen wè se Desalin ki soti Ayiti sou yon cheval, li rantre Ozetazini, li vin kote pastè Gregory Toussaint. Lè l rive, li pale avèk pastè Gregory Toussaint, li gen yon bag nan dwèt li, li retire bag la, li bay pastè Gregory Toussaint bag la. Sa se Desalin ki remèt pastè Gregory bag la ki te nan men l lan. Lè l fini, li retounen ankò ak pastè Gregory, li siyen yon papye bay pastè Gregory. Nan papye a, papye a make premye premye 2026. Premye premye 2026. Apre sa, zye m klè nan vizyon an. Èske n konprann sa rèv la di la? Nou pa konprann sa rèv la di la? Sa nou pa ka jwe avè l, paske gen bagay ou pa ka kache. Ou pa ka kache. Ou pa ka kache. Donk, alyans ki te fèt pou delivrans peyi Dayiti. Alyans sa te fèt ansanm avèk yon pakèt politisyen, kote ke Desalin te fin batay pou l bay peyi sa libète. Alyans lan te siyen pou ke politisyen yo te fè pèp la respekte sa k rele souverènte yo. Pouvi ke mesye sa yo fè Desalin wont, yo vann peyi an pou manje, yo vann peyi a pou lajan, yo detwi yon pakèt jèn gason ki te chaje avni ki te ka itil manman yo, papa yo. Si m ap fè pèsonalite, tankou nasyonalite Babekyou, yo fin avèk sa. Jeff Kanaran, politisyen peyi a fin avèk sa. Ou pran mesye kokorat 100 ras yo, politisyen yo detwi yo. Paske youn nan mesye sa yo pa janm vwayaje, se politisyen yo k al achte zam met nan men yo pou detwi pwòp frè yo avèk sè yo. Pouvi ke Desalin wè politisyen yo se konsa yo kraze peyi l te goumen pou li a, Desalin di l fin avèk nèg sa yo kounye a. Kounye a la li remèt alyans, kounye a la l fon nouvo alyans avèk pastè Gregory Toussaint. Sa vle di pastè Gregory Toussaint jwèt pou ou paske fòk ou chwazi yon moun ki pou prezidan peyi Dayiti pou chalatan sa yo pa mouv nan peyi a ankò. Nan konprann bagay li ye? Desalin pote alyans lan bay pastè Gregory Toussaint. Li chanje bò. Kounye a menm si w wè nèg y ap pot ti flè, y ap pot ti bagay, si nèg yo gen lespri fòk nèg yo wè yo fini nèt, yo pa anyen nan peyi a ankò. Non, non, bon, bon, mesye, ban m di nou bagay, mesye, fò n pale, mesye. Si, mesye, ban m di nou, politisyen nan peyi Dayiti, kòm yo la, yo la. Men istwa yo fini. Istwa yo fini, mesye. Istwa yo fini. Kounye a la, Bondye chwazi Pastè Greg, bon m di w, ou gen lè pa sa, men, gade, men ni, men sa k ekri a, men sa k ekri a, men sa k ekri a. Kounye a la, li siyen papye a bay pastè Gregory Toussaint, nan papye a mwen wè premye, premye 2026. Nèg yo pa bezwen al goumen ankò, Desalin pa nan nèg sa yo ankò. Yo pa bezwen al fè pyès estrateji, ay limen ti chandèl, limen ti bagay. Desalin di li pa nan nou ankò. Li pa nan nou ankò. Kounye a, pastè Gregory Toussaint, jwèt pou ou. Jwèt pou ou. Jwèt pou ou. Chwazi yon moun pou pèp la vote pou pran tèt peyi Dayiti. Pou mennen pèp la ale nan destinasyon l, kote ki te destine ak li. Paske aktyèlman la pandan m ap pale avè w la la a, menm mesye ki bandi yo, mesye yo di yo ta remèt zam, men yo di, e kon politisyen yo anfas yo a, yo k fin ba yo zam nan, y ap tchwe yo dèyè l ankò. Yo di yo p ap remèt zam, toutotan politisyen sa yo la, yo p ap remèt zam, paske si yo remèt zam politisyen yo ap tchwe yo. Jeff ta renmen repanti, li di menm pawòl la. Babekyou ta renmen repanti, li di menm bagay la. Mesye kokorat 100 ras yo ta renmen remèt zam, yo di menm bagay la. Yo di si yo fin remèt zam nan, kiyès k ap al pran defans yo? Paske menm moun ki t al achte zam pou t ba yo nan peyi a, y ap tchwe yo ankò. E se sa l ye. Sa vle di menm mesye wi ki gen zam yo, nèg yo vle repanti, men yo di akoz de kriminèl sa yo, y ap al manje yo, yo pito rete la pou y ap fè san koule. Leve men w di Letènèl, pale pi rapid, pale pi rapid, pale pi rapid. Pale pi rapid. Mwen menm pou m klè avè w mwen menm, m ap toujou di Babekyou sa w ap fè a l pa bon. Men si nan domèn jistis, premye moun m t ap fè gras, menm si m te fè l peye yon pèn pandan ennan, dezan, men m pa t ap tchwe Babekyou. Paske Babekyou pa vwayaje, Babekyou pa achte zam, li pa al achte Sendomeng, li pa al achte Kanada, Lafrans. Se pote yo pot zam nan ba li. Sa vle di si gen jistis fòk yo fè Babekyou gras. Paske l se yon inosan. Li se yon viktim de sistèm nan. Si gen jistis fòk yo fè Jeff Canaan gras. Paske l se yon viktim de sistèm nan. Paske Jeff pa vwayaje, se pote yo pot zam nan ba li. Lè w ba yon timoun yon labouyi cho, li poko abitye avèk labouyi cho a, se tou nòmal se nan bouch li l voye l. E l ap dekale lang li e se sa k ap rive ti mesye yo la. Yo itilize mesye yo mal pou fè mwen menm avè w soufri. Men gade moun ki bò kote w la di lè a rive misyon mechan yo fini. Lè a rive rèy yo fini. Non yo fini. Bondye pale avè nou wi legliz. Si Desalin ka remèt bag la, se ke l di mesye yo nou fini, nou mèt rache mora kò nou bay tè a, paske m pa pran ti grimas n ap fè la yo. Nou fè tankou n ap onore m bann kriminèl manti. Kòman fè yon nèg fin fè dakò pou l batay pou l delivre yon peyi, epi se sa n ap fè la a? Nou vann peyi avèk blan je vèt. Lè Desalin te la, li pa t vle wè blan. Blan pa t ka foule sòl la. Lè Desalin te la, ki blan kolon ki te ka foule sòl sa a? Frè Nathan! Frè Nathan! Sa l ye la? Sa l ye la? Kounye a w nan peyi kounye a la, se blan k ap deside pou nou. Se blan k ap di kilè k pou gen eleksyon. Se blan k ap di kiyès pou yo mete premye minis. Se blan k pou di kiyès ki pou sesi, kiyès pou sela. Sou bout tè Desalin n ap onore avèk bouke flè a. Desalin ki te pran bagay sa a. Premye pèp nwa wi, ki pran endepandans, ki lib wi. Desalin Desalin fache mesye li fin avè nou. Li remèt bag la, alyans li te fè avèk nou an, li kraze alyans lan. Kounye a alyans lan kounye a la, kounye a fòk pastè Gregory leve pye l, paske si pastè Gregory pa leve pye l, si l kite pèp la ap soufri toujou, kounye a lan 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 fas Letènèl kounye a. Paske Desalin remèt pastè Gregory bag la, kounye a la, se pou pastè Gregory leve pye l, kounye a pou l chwazi kounye a la on moun, kounye a pou l pèp la vote l. Kòman pastè Gregory pap tande a, kòman l fè pa tande a monchè? Non, pa, pastè Gregory gentan jwenn mesaj sa lontan. Li jwenn li lontan. Gade! Soufrans nou pa pi long pase sa. Pase nou gentan soufri kont nou kounye a nou pa kapab ankò. Kounye a la se, kounye a la se delivrans lan kounye a la. N ap, nou pral selebre la. Pral selebre. M di si gen jistis nan peyi Dayiti, fòk yo fè mesye bandi yo gras. Si gen jistis vre, se pou yo rele Jeff Kanaran, se pou yo rele Babekyou, se pou yo rele tout lòt nèg k ap ki gen zam nan men yo, pou nèg yo mete yo chita, pou yo pale avèk yo, pou yo negosye avèk yo, pou yo mande yo, pou yo di yo men kòman n ap fè l, men kòman n ap fè l, ann bay pèp la yon chans, paske nou inosan. E gwo bagay m ba w la wi, frè Bawon. Gwo bagay m ba w la wi. Bagay m ba w la. M toujou di ti mesye kokorat 100 ras yo, depi n vle remèt zam yo vin jwenn mwen. M ap priye pou nou, epi n ap pote zam yo bay lajistis. Paske mwen menm, paske mwen menm, m pa kondane nou, paske nou se inosan. Nou viktim de yon sistèm kowonpi ki dakò al achte zam pot ban nou pou n detwi pwòp frè nou avèk sè nou. E lè n revòlte, nou di nou pa dakò, yo ban nou fòs kounye a pou yo manje nou grenn pa grenn. Grenn pa grenn. E gen chans toujou wi pou nou mesye bandi yo. Ay nou dwe kouri rantre anndan legliz, rantre anndan legliz. Rantre anndan legliz paske Bondye gen gras pou nou, Bondye gen mizerikòd pou nou. Bondye wè nou se yon pakèt ti inosan ki viktim de yon sistèm ki mechan, ki dakò pou vann peyi avèk Lafrans, ki dakò pou vann peyi avèk Kanada, ki dakò pou vann peyi a avèk Ozetazini. Anpil Ayisyen ki deyò la, yo ta renmen rantre. Yo vle vin lakay yo. Kote y ap vini? Kote y ap vini? Anpil moun bezwen vin wè fanmi yo Ayiti. Yo pa kapab. Akoz de sistèm nan. Ou pase labank, li kowonpi. Ou pase anbasad, li kowonpi. Ou pase nan DGI, li kowonpi. Ou pase nan primati, li kowonpi. Ou pase nan palè nasyonal, li kowonpi. Ou pase nan, nan, nan. Mesye, mesye, kounye a men CPT a gentan divize kounye a. Kounye a, men CPT a divize. CPT a divize wi. Kounye a CPT a divize. Al divize. A Letènèl te di l ap mete konfizyon nan mitan yo, li mete l vre wi. Yonn pa konn sa lòt ap regle. Yo chak ap goumen pou tèt pa yo, yonn pa konn kote yo prale, pa gen yonn ki konn kot y ap fè, ni kot y ap pran. Tout yo sèlman ap kontwole milyon. Bon, kontwole milyon an, kisa w pral regle avè l la? Kont, ok, sa vle di pou yon nèg ap kontwole milyon, se mezi pou lakay ou sèlman ou chita? Ou chita sèlman lakay ou? Nan peyi blan yo pa ba w valè. A ou mèt tande w te premye minis, se Ayiti ou gen kòtèj. Lòt bò a pa gen bagay konsa. Se ou k ap trennen malèt ou lòt bò a. Men CCPT yo pa reflechi anyen. Ou mèt te byen abiye isi, gwo chèf, depi ou rive la nan èpòt se Sendomeng nan la a, e ou k trennen malèt ou dèyè w wi. Epi menm Ayiti nou limite. E m te di mesye yo sa. Lè Bondye te di m konsa ke li pran mesye sa yo, l sèvi avèk yo kòm yon baton pou l imilye otorite yo. Anpil nèg te di se voye m t ap voye monte, Bondye pa t pale avè m vre. E m te di yo konsa ke yo mèt voye tout fòs ki genyen nan mond lan pou kontrekare mesye yo, yo p ap kapab. Anpil fòs vini, yo tounen. Sa k mouri, yo pa kapab. Se men Letènèl ki sou peyi a. Kounye a Desalin fache. Kounye a l di, mesye, m mete fen nan alyans m te fè avèk nou an. Desalin fache. Ou pa tande kisa k gen la? Nan, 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 nan viz, nan vizyon ke Bondye bay sèvitè a, donk li make premye, premye 2026. Wi, premye de fwa, premye a de fwa. Premye, premye 2026. Pastè Grégory jwèt pou ou wi gason. Met gason sou ou. Moute, moute, moute kanson w nan tayè w. Pale avèk pèp la. Nou fè yon chwa, depi gon chwa k fèt la epi lapè wi. Ah ah. Lapè. Bon, nan nan sektè evanjelik la, nou a 52 pousan, vodou yo a 2 pousan. 2 pousan wi, vodouyizan yo, 2 pousan wi. 2 pousan wi. Ah ah. legliz nèt fèmen. Dimanch maten byen bonè. Tout moun ki pa gen kat elektoral la, al fè kat. Tout moun nèt al.